Te gen alèt se yon tip ki t ap sòti di kote de Pòtoprens. Lè m gen alèt sou li, m te gen alèt sou machin nan, m kanpe machin nan, mwen fini pa entèsepte tip sa a. Men kòm etan done te gen yon lòt nèg ki te chita tou pre misye, ki te osi yon sispèk, m te tcheke tout nèg ki te nan liy misye a, paske souvan yo di zwazo ki gen menm plimaj yo, yo vole ansanm. M ap tcheke tout nèg sa yo, bon, finalman m te jwenn yon tip ki te gen yon telefòn kache anba valiz li. Lè m ap tcheke si m wè si nèg yo pa gen zam, si nèg yo pa gen bal. E men gen yon telefòn kache anba valiz li. M mande l poukisa telefòn nan, li di m telefòn madanm li. Lè m mande misye kot madanm li, li di m madanm li nan machin nan. Lè m monte anlè a, m di telefòn sa a menm nan men misye a poukisa? Men misye telefòn misye a. Ala m wè gen yon dout. Lè m mande dam nan pou dekoze telefòn nan, li di m li pa gen kòd la, e mari l ki gen kòd la. Lè m mande mari a kòd la, mari a di m li pa gen kòd la. La se madanm li ki gen kòd la. Fini pa minote nèg yo, mete yo kèlke pa. Kontinye tcheke sou lòt nèg yo, mwayennan, bon, finalman, m pa jwenn lòt endis sou lòt nèg yo. Li vin relache nèg yo. Menm si nèg yo te plizoumwen sanble sispèk wi, men kanmenm, m pa t gen alèt sou yo, pa gen tras, pa gen endis, fini pa relache nèg yo. E tip sa, mete misye nan machin mwen, pale a misye, òdone misye bay machin nan, misye tenas, misye di l p ap bay li. Aprè anpil presyon, bon, finalman m wè misye pa sou bay li, li pito mouri. Kòm etan done popilasyon an te wè lè m te pran misye, pou evite pale anpil, mwen chwazi rantre a misye kèlke pa, mete l nan komisarya a. Donk, misye pa vle bay kòd telefòn nan, yè swa jiska 2 zè di maten, li debake kot misye anba a pou misye te ban m kòd telefòn nan, e li pa vle bay li. Men m garanti w nan jou k ap vini yo, l ap fini pa ban mwen l. Tip sa se youn nan nèg ki kontwole bank Onavil la. Misye kontwole bank anba lavil la. Si lapolis debake lakay misye, y ap vin machann lakay misye. Misye pa gen 2 semèn depi l te tire yon nèg, li ba yon nèg 2 bra, 2 bal nan bra dwat li. Li di nèg la m p ap tiye w, men mwayennan m ap andomaje w. Misye ba nèg la 2 bal. Misye se yon kriminèl notwa ke misye ye. Misye opere avèk nèg krache dife anba. M defann yon moun anba lavil, yon moun nan Onavil rele pou di m ke misye se yon inosan li ye. Anba tout moun nèt konn misye anba. E maten an la, m gen yon moun k ap soti Pòtoprens, k ap desann Miragwàn, ki konn misye byen, ki pral ban m anpil esplikasyon sou misye. Donk, misye se yon nèg ke m pran pa aza. M pa t konnen si l te yon bon grenn konsa. Si m te konnen l te yon bon grenn konsa, anverite, m pa t ap rantre nan komisarya avèk li. M t ap jis pran misye, m antre l nan patwòl mwen an. A, m t ap antre l nan patwòl mwen an, finalman. Ok? Paske nèg sa yo p ap bay peyi a chans. Nou pa gen pou n mande yo pou yo bay peyi a chans. Nou gen pou n fè yo bay peyi a chans. Donk, fòk nou debarase n de tout obstak k ap anpeche sosyete a evolye. Te gen, bon, m pa raple m tout non misye, men sof ke foto misye deyò, ak tout kat elektoral li, e m te gade kat elektoral la, men sof ke m pa t byen enbi de non an. Sof ke m konnen misye se te Kendy, ki sa sa ye. E selon sa m gen de bòn sous, eta sante misye pa twò bon. Sela enplik ke nan jou k ap vini yo la, nou pral fè demach pou n wè si misye ka petèt gentan rive lopital. Ok. Yo, m te relache yo, lòt gon lòt bèl demwazèl ki te avèk yo, ki se sè madanm misye, m te relache li. Li te gen yon fòt sòm lajan sou yo. E dam sa a li arete, madanm misye arete, misye arete paske yo an konnivans. E madanm sa a li se madanm medam tèt kale anba lavil la yo, k ap pede rele moun nan telefòn, k ap pede dipe moun, k ap fè konplo ak kidnapè pou kidnape moun. Dam nan di wi mesye a se mari l, li di m li prale nan yon antèman. Men finalman mesye a di m ke li menm li pa ta pral nan antèman. Men enfòmasyon m genyen, yo pral renouvle pwen yo pou yo pa pran nan bal 5.56. Lajan sa ki te sou yo a, ki nan men yo e ki nan komisarya a, se pou sa menm lajan sa la. M pa konte lajan, m pa manyen lajan. Sof ke lajan te mare nan yon sachè byen plase anba yon valiz. Si w pa mafya, w pa entèlijan, ou p ap wè se lajan sa te la. Ya, e an biyè 1000 goud sèlman. M pa t manyen l, m pa t konte l. Ok. Donk pou le prezan la, misye nan komisarya, ya nan Nip, e n ap sekirize misye jiskaske misye ban kòd telefòn nan pou nou wè verasite kesyon an. Fòk misye ban kòd telefòn nan pou nou wè ak kiyès ki nan kontak, ak kiyès ki l ap pale, ak kiyès ki, e pou nou jwenn dènye apèl misye yo, pou nou jwenn imaj misye yo, pou nou jwenn tout done sou misye. Jiskaske pou nou fè sa pou nou fè a. Mwen renmen pran nèg yo nan yon zòn ki elwanye, kote ki pa gen moun pou m pran nèg yo. M pa renmen kanpe nan vil Miragwàn pou m pran nèg yo. Trè souvan m al pran nèg yo Mòn Preval, trè souvan m al pran nèg yo nan yon zòn ki elwanye, m kanpe machin nan, epi òdone nèg yo moute machin nan. Donk m ap pousuiv nèg yo jiskobou. Non sèlman pou evite afwontman, gen yon seri de nèg tou pou evite twòp tole. E pou evite twòp tole, ou oblije pran nèg la nan yon lye ki sekrè. E sesi, pèsonn pa ka anpeche m fè sa. Nèg yo se bandi yo ye, yo se asasen, pèsonn pa ka pwoteje yo nan jiridiksyon pa m nan. Pa gen okenn enstans nan peyi a ki kapab pwoteje yon nèg ki se bandi, ki se asasen. Nip lan, jan m di l la, mesye, n a kwè m si n vle, l ap rete yon simityè pou yo. L ap rele yon simityè pou yo. Tout otan ke m la kòm komisè gouvènman, m ap pouswiv nèg yo jiskobou. M p ap padone yo, m p ap bay nèg yo chans. N ap akonpanye popilasyon an jiskaske l ap antre lakay li nan jou kanaval yo. Jou bann yo deyò a, nou deyò a tou. Jodi a se vandredi li ye. E si y ap pran lari, n ap akonpanye yo jiskaske yo antre lakay yo. Samdi, n ap akonpanye yo jiskaske yo antre lakay yo. Dimanch swa, n ap akonpanye yo jiskaske yo antre lakay yo. Donk demen m ap sou yon radyo ozanviwon de midi nan vil Miragwàn e pou n pale sou kesyon kanaval sa a ak popilasyon an. Yo tèlman anpil nan men nan lari a, anpil dèfwa ou pa ka fè tout bagay yo ansanm. Ou pa ka kouri dèyè de rat ansanm. Pandan w ap regilarize bagay yo andedan imigrasyon, alòske nèg bandi yo ap travèse. Imajine w, mwen nan imigrasyon, mwen gen alèt sou machin. Donk, atake bandi yo pi enpòtan pou mwen. Ou konprann? Atake bandi yo, rive sou bandi yo pi enpòtan pou mwen pase imigrasyon. Wi, imigrasyon enpòtan, se vre, paske gen patizane k ap fèt. Men sa lapolis te ka fè l. Otorite andedan imigrasyon te ka fè l. Men kòm etan done nèg yo se nèg isit yo ye, chak nèg gen ti fanmi pa yo y ap favorize, yo gen ti fanmi, yo gen ti mennaj y ap favorize, yo vin kòm ap favorize moun pa yo. Men mwen menm, m pa gen pesonn moun pou m favorize la frè m. Pesonn, pesonn, m p ap janm parèt pou m pran X, pou m pran Y, pou m bay kout yon anplwaye imigrasyon, pou m di sa se frè m, sa se sè m, sa se anyen pou mwen. M pa gen moun konsa yo. Egzakteman. Egzakteman, ke w vle ke w pa vle, direktè imigrasyon isi a, l ap toujou nan ti soulye l paske l ap jwenn anpil moun k ap rele l. Ou konprann? Yon nèg ki se direktè yon bwat isit, w ap toujou jwenn fanmi l, zanmi l k ap rele l. Mwen menm, l ap difisil pou yon nèg sot Okay pou l vin la pou ke m al fè l fè paspò l. Donk, m pa fè sa pou pesonn, m pa rann pesonn nèg sèvis sa, pesonn nèg pa ka lonmen non m. Yo di yo te wè komisè a debake ak machin li gen 10, 15, 20 moun, menm jan avèk pil otorite yo ap fè l la. E se pou yo menm ke m desann nan imigrasyon an. Mwen desann pou m di yo ke mwen la nan imigrasyon an, yo p ap ka pase. E pa gen nèg pandan m nan imigrasyon an ki kapab oze desann avèk 4, 5, 20 moun. Si m manti, ke nou eseye, mesye. Eseye. Pandan yo di nou menm nan imigrasyon an, desann avèk 10, 15 moun pou nou wè si n ap kapab oze fè moun yo rantre andedan an. Nou pa kapab. Kontinye ban m enfòmasyon sou nèg ki bandi yo, ki se asasen yo, nèg nan lwès yo k ap tande m, nèg Pòta Leyogàn, nèg anba lavil Kwabosal, kontinye rele m, di m entèl pran tèl machin, tèl koulè rad, men sa li konn abitye fè, e li a tèl zam nan, li a tèl zam, zam nan li mete l anndan yon machin, e li andedan machin nan, nan tèl valiz, tèl valiz, tèl valiz. Nèg sa a, m ap kanpe machin nan, m ap tcheke machin nan, m ap jwenn zam nan san bri, san kont, epi baton.